Bonjou, bonswa, medam e mesye, se avèk yon plezi nou antre lakay ou nan lè sa a, nou salye w si w apèn rejwenn nou, se Info Guerlens ki antre lakay ou pou prezante w emisyon sa. E si tout fwa ke se pou la premyè fwa ou rankontre avèk paj sa, e sa ke n ap mande w, ou kapab abòne, pataje, like, E konsa, w ap kapab rann travay la li menm li kontinye avanse. Paske se sèl mwayen ke ou kapab ede nou fè mesaj ke n ap sikile a, e li kapab rive pi lwen, e gen plis moun ki kapab pran konsyans, e se fason ke ou menm ou konprann sa ke n ap di an, e fason ke lòske ou konprann li, ou mete w nan yon kondisyon, e ou rejwenn nou nan sa ke n ap di an, E lè sa a wap pataje pou nou e like pa bliye ke wap wè gen yon ti bouton ki fè se kòmsi yon pous pa bliye klike sou li e konsa ke wap moutre nou ke ou renmen video an e lè sa a YouTube ap ede nou e kontinye e rann paj la li menm li vin pi laj toutotan ke li wè gen plis moun ki renmen video a toutotan ke li wè gen plis moun e ki kòmante, paske si tout fwa ki gon bagay ki pa fè w plezi ou dimwens nou di yon bagay e se pa nan sans sa a nou ta dwe di l e ou kapab kite yon kòmantè e w ap di nou men ki koz la, men kisa ke nou pa t byen di an, ou dimwens men kisa kote ke nou te dwe di yon bagay nou pa di l e lè sa nou menm n ap retounen ankò pou nou kapab vini pote koripsyon ke nou dwe pote a. Byen, n ap antre nan sijè prensipal nou, kisa ki domine aktyalite a jodi an? E se Jimmy Cherizier alyas Babekyou e se li menm e ki domine aktyalite a e atravè yon entèvyou e ke li te fè avèk yon e medya entènasyonal. Byen, e kisa ke l te di? E tout moun konnen depi ke ou pale, ou tande pale de Jimmy Cherizier, e Jimmy Cherizier se yon bandi ou se yon gang leader e ki an Ayiti e ki se e pòt pawòl yon gwoup gang e ki vin pote tèt yo e vin fè konnen ke pou le moman yo vin yon pati politik e ki rele Viv Ansanm. Byen. E nou konnen ke dènye fwa yo, dènye moman ki pase yo, kòman ke mesye sa yo e domine aktyalite a, e fason ke yo ap kraze peyi an, e nou konnen ke Moïse Jean Charles e ki te fè yon entèvyou e ki te di yo mèt kraze peyi an, e Aprè, li pral rele Lawousi avèk Lachin pou vin ede yo rekonstwi peyi a. E se yon move pratik. E mesye sa yo e ki te tande òdonans sa a, e mesye yo kontinye e ap teworize an absans de tout sa ke yo te konn fè deja, e yo menm yo kontinye ap teworize popilasyon an. Byen, semèn sa a, e gen yon lòt entèvyou ki fè, e Babekyou e chita pou l pale e pou l eksplike e li vle e fè pati negosyasyon k ap fè a. E pa egzanp, nou konnen se gen yon kolèj prezidansyèl e k ap prepare jiska mentenan e ki poko kapab e antre an fonksyon. Sa a se yon bagay ke nou klè sou li, se yon bagay ki enposib. Sa vle di ke ki enposib pou ke kolèj prezidansyèl sa a li menm pou l ke li ta fonksyone nan fason ke e peyi a li menm li bezwen e yon pè. Fason ke bagay yo vrèman konplike e Ayiti bezwen pè e l ap fò difisil pou kolèj sa a li travay. E deklarasyon Jimmy Cherizier fè, li fè konnen ke e si pa egzanp kominote entènasyonal la, paske pou le moman li menm li tou prè e pou ke li chita e pou l pale avèk tout sos yo, avèk tout antite ki andan peyi a e k ap pwone yon sòt de dyalòg e li menm li tou prè tou pou l chita sou tab la. Alò, nou menm, etanke yon analis e k ap analize yon seri de deklarasyon, yon seri de lidè e k ap fè de deklarasyon andan peyi a, e Atravè deklarasyon sa a Jimmy Cherizier fè, Se ke se yon bagay, se yon dyalòg e pou nou menm ki vrèman enposib pou ke Babekyou ta patisipe nan dyalòg e y ap pwone a. E pou di mwens pou ke li menm li ta vin yon manm nan konsèy, nan kèlkeswa fòmil de gouvènman e ki ta vin, ki ta vini, ki ta gen pou vin etabli e nan sosyete a, nan peyi a, se ke pou l ta patisipe. Sa a li menm l ap vrèman difisil, paske imajine w, Babekyou, lòske n ap analize pèsonalite l, e premyeman, nou menm, nou pa t kapab retire Babekyou nan dyalòg la. Pou ki koz? Paske Babekyou se yon sitwayen ayisyen. Se tou nòmal, tout Ayisyen, paske lòske Desalin li te batay e pou ke li te kapab ba nou libète sa a, se ke libète sa a li te la pou tout Ayisyen an jeneral, nan kèlkeswa peyi ke ou ta abite, ou ta sitiye ou, se ke batay sa a li te fèt pou ou, e kèlkeswa mwayen, kèlkeswa dyalòg k ap fèt, depi ke ou nan yon kondisyon ki nòmal, e se ke e tou nòmal ou dwe chita sou tab la e pou kapab negosye. Men, Babekyou, etanke chèf e gang lidè, pòtpawòl Viv Ansanm e nouvo pati politik e bandi yo yo menm yo fè e ki se Viv Ansanm. Nou konnen Babekyou, misye se te yon polisyè. Se te yon polisye Babekyou ye. Sa vle di se parapò avèk sitiyasyon peyi an e ki vin rann ke e Babekyou vin tonbe nan yon sitiyasyon, nan yon kriz e ki vrèman kritik e ki vin rann ke e kote ke li vin anjandre a, li vin vrèman fò e difisil e pou ke li sòti. Depi aprè ke Babekyou te fin, yo te fin mete dè chaj sou do li e kote ke e yo te vin mete manda dèyè pou yo te arete li e li menm li te vin abandone fòs sa. E Babekyou, nou konnen ke mesye sa yo, y ap pwone yon fòm, yon sistèm kote ke yo se dè revolisyonè. Alò nou menm, nou te kapab klarifye ou di mwens sètifye e sa ke Babekyou ap pwone a ki se yon sòt ou yon stil de revolisyonè, se si pa egzanp popilasyon an, fason ke y ap teworize popilasyon an avèk, petèt gen dwa se pa Babekyou espesyalman k ap teworize popilasyon an, men pa bliye ke si pa egzanp ou se yon chèf de gwoup, e gwoup sa yo, yo sipoze sou titèl ou, se ou menm ki dwe domine yo, yo menm yo pa sipoze ap fè yon seri de zak malonèt, ap touye yon popilasyon, ap fè kadejak, kidnape yon popilasyon. Imajine w yon moun ki nan peyi etranje e ki fè tout tan l k ap leve bonè, antre ta, ou konprann, fatige kò l e pou ke li redwi, li fè yon bagay ann Ayiti, pa egzanp, li fè yon kay, achte yon tè fè yon kay ou di mwens e wap gade lè gang e antre yo pran kay sa e yo fè moun nan abandone e si moun nan pa ta kite peyi an se ke yap touyel sa mezanmi li pa akseptab sa pa gen pèsòn moun ki tap dakò yon bagay konsa nan peyi an kèlkeswa moun kèlkeswa eta moun nan pa gen pèsòn moun ki tap asèpte yon bagay konsa. E sa yo yo menm, kritik sa yo, yo vin mete yon chaj e ki trè lou, ki peze trè di e sou do Babekyou, sa vin rann ke pa gen moun k ap al fè konfyans avèk Babekyou. Kiyès moun li t ap ye la? Ki sitwayen ke l t ap ye? Se pa paske nou retire Babekyou etanke yon sitwayen ayisyen, men pa rapò avèk zak malonèt mesye sa yo komèt andan peyi an, sa vin rann ke e pa gen pèsòn, popilasyon an li menm, li vin pa fè mesye sa yo kredi. Ou konprann? Paske entèvyou sa a Babekyou bay avèk medya entènasyonal la e kote ke yo te vizite nan blòk kote ke Babekyou ap dirije e nou konnen mesye sa yo, yo menm yo chak gen yon sektè nan kapital la e kote ke yo menm sektè sa yo, se yo menm ki domine sektè sa. E w ap gade ke mesye sa yo, lòske yo rive nan sektè sa yo, e w ap wè ke e yo vin, yo parèt se kòmsi yon wa. Kòman sa fèt? Sa fèt se pa rapò avèk fason ke yo menm yo trete moun ki nan zòn yo e ankadreman ke yo ta sipoze e leta peyi a ta sipoze bay, men se mesye yo menm yo pa fè travay yo e mesye sa yo yo menm yo vin jwenn opòtinite sa yo e yo menm yo vin ap fè yon seri de bagay, yo vin nan epòk avan yo e mesye sa yo menm te konn pran nan men rich yo e pou yo kapab pote bay pòv yo. Men, malerezman, malgre tout sa ke Babekyou li menm li t ap fè, men batay la menm li vin pran yon lòt ang nan men l. Li vin pran yon lòt direksyon pa rapò avèk zak yo. E chay sa yo ki tonbe sou do mesye sa yo, e l ap vrèman fò e difisil e pou ke mesye sa yo ta vin vle, paske fòmil ke Babekyou li menm l ap pwone a la, se ke li ta vle pati politik li a ki se Les Viv Ansanm, ki gen dèy dè bandi ladan l. Ka sa a se yon ka ki vrèman difisil e ki konplike. E misye fè konnen si tout fwa ke li pa ta nan dyalòg la, l ap fò e difisil e sa nou wè k ap pase ann Ayiti an e pral gen plis bagay toujou ki pral pase ann Ayiti. E yo menm, yo fè konnen yo pa asèpte pou lè fòs etranjè antre andan peyi ankò. Pa egzanp, misyon ki gen pou antre a ki gen Kenya nan tèt li, e misye fè konnen e si Kenya ta antre nan peyi a, e yo menm, y ap kanpe anfas li paske y ap deklare se anvayi e Kenya vin anvayi peyi Dayiti. E sa vin rann ke yo menm yo pral kanpe anfas li. Ka sa mezanmi, se yon ka ki vrèman konplike. E pa rapò avèk jan sitiyasyon yo menm y ap revolye ann Ayiti. E se sa k fè ke nou menm, e malgre nou konnen l ap difisil pou Babekyou, e si Babekyou li menm li ta bezwen pouvwa, se ke nou te ka plis refere l al nan eleksyon. E si pèp la li menm li dakò ou, pèp la gen dwa vote w pou kèlkeswa pòs, prezidan, e senatè, depite, e kèlkeswa lòt pòs nan peyi a. Men sa pral tou depan de pèp la. Men fason ke e chaj e ki tonbe sou do Babekyou e fason ke yon seri de sitiyasyon e kontinye ap revolye an Ayiti, sa li vrèman ap fò e difisil pou ke e yo ta vin enkli e lè bandi nan e sistèm e kolèj prezidansyèl ou di mwens pou nouvo ou nouvèl gouvènman e ki genyen pou pran tèt peyi an, ki gen pou misyon pou vin etabli sekirite andan peyi a. Paske deja li menm Babekyou atravè entèvyou ke li fè a e li gentan fè konnen ke e l ap fò e difisil pou ke li menm pou yo pa ta patisipe nan e pè ki gen pou fèt andan peyi a. Paske yo menm yo fè konnen ke yo tou prè pou yo mete zam atè. Yo tou prè, men sèlman yo bezwen yon dyalòg entè-ayisyen. Sa vle di yo bezwen yon dyalòg e se sèl ayisyen e ki pou patisipe nan dyalòg sa. Tout sa yo mezanmi se de bagay, de pawòl ki trè enpòtan. Paske gen de bagay ke Babekyou ap di e sa yo se reyalite e sa yo se sa ke peyi a li menm l ap viv. Men pa rapò avèk fason ke bagay yo vin fèt la, pa rapò avèk fason ke e chaj ki chaj kriminèlman ki gentan tonbe e sou do mesye sa yo, paske pa bliye ke sistèm ki ap pwone a, si mesye yo menm yo te, lòske yo t ap fè revolisyon an, e kiyès ke yo t ap arete, kiyès yo t ap kidnape, kiyès yo t ap touye, se son de oligat kowonpi, se son de mesye a vès yo, paske lè gang a vès yo, a kòl, Paske nou konnen ke an Ayiti gen 2 tip de gang. Gen yon gang a sapat, lè gang a sapat se pa egzanp lè Babekyou, Izo, e Vitelòm, e Ti Lapli, e dotre, e Boutba, e anpil. Se sa yo ki gen zam k ap teworize popilasyon an. Men se sa yo ki lè gang a sapat. Gang a kravat yo, si mesye yo menm revolisyon t ap fè a, se te mesye sa yo ki t ap viktim. Imajine w yon moun ki fè tout tan l, tout vi l pou l bati yon ti kay, k ap pase mizè. E w ap gade yon jou, kote ke bandi mete l deyò. Mesye sa yo, si se pa t pèp la, si se pa t moun, popilasyon, mesye sa yo t ap teworize, se ke mesye sa yo, jodi an, yo t ap gen dwa yo. Paske mwen menm m t ap asèpte yo, m t ap dakò ansanm avèk yo. Men, mesye yo, yo menm, se pèp la. Pèp la ki pa gen pèsòn. E se pèp la y ap teworize, se pèp la k ap dòmi nan lari, se pèp la k ap kouri e pasi pala. Se moun sa yo y ap teworize. E se sa ki rann ke nou menm, nou p ap janm ka sipòte kèlkeswa mwayen e kèlkeswa chanjman ke e mesye yo menm ta vin fè. Pa egzanp, dènye moman yo la, se chanjman ke mesye yo vin fè e kote ke yo vin kanpe, yo vin di si y ap defann pèp. Men, malgre yo di y ap defann pèp, jiska mentenan, tout moun ki te kite lakay yo, yo pa kapab retounen lakay yo. Ou konprann? Tout moun ki te kite lakay yo pa rapò avèk sitiyasyon ki te vrèman konplike e ki te vrèman kritik, e yo te kouri kite lakay yo, men jiska mentenan, moun sa yo, malgre ou tande lè Viv Ansanm vin di konsa ke yo vin fè yon inyon e kote ke y ap lage dè moun yo te kidnape, jiska mentenan, tout moun sa yo pa kapab retounen lakay yo. Sa montre w ke mesye Viv Ansanm yo, se pa anyen k serye y ap regle. Alò petèt, Babekyou gen dwa gen yon bòn volonte pa rapò avèk entèvyou ke l ap fè. Li gen dwa gen yon bòn volonte. Men, Babekyou p ap kapab dirije lè Viv Ansanm. Yo kapab, lè Viv Ansanm kapab itilize Babekyou e pou pale pou yo, pou fè vwa yo pase. Men, mesye yo menm yo pa tande Babekyou. Se pa sa ke Babekyou vle, se sa ke y ap fè. Men yo menm se sa ke yo deside. E nan jiridiksyon ke y ap dirije, e se yo menm ki mande, ki manda nan zòn sa, nan jiridiksyon sa. Se yo menm ki manda ladan yo. Dakò? Se yo ki manda. Men Babekyou li menm, Babekyou pa kapab fè anyen. E lè l konsa Babekyou, se lè sa l ap vrèman fò e difisil pou Jimmy Cherizier alyas Babekyou, l ap vrèman fò e difisil pou ke pou yon pou yon moun ki gen bon sans e ta asèpte e pou yo ke yo menm yo ta vin patisipe nan politik peyi a. Sa a li enposib. Nètman enposib paske sa li p ap kapab fèt. Pa gen moun k ap aksepte. Nou konnen ann Ayiti, e koz ki alimante. Byen, e nou konnen ann Ayiti, lè gen. Se yon ka ki poze, se atravè lidè nou yo. E ki rann ke Ayiti gen tout Gang sa yo ki andan peyi. An Ayiti gen 2 klas. Gen rich la e gen pòv la. Gen 2 klas sa yo an Ayiti. Sa vle di, ou konn tande gen peyi, lòt peyi yo menm gen klas medya, sa vle di moun nan li menm si l vle li kapab konstwi vil. An Ayiti pa gen bagay sa. W ap gade, w ap wè, moun ki pòv la, l ap vin plis pòv de jou an jou. E moun ki rich la, w ap wè de jou an jou l ap vin plis rich. Sa vle di ke, e se yonn nan bagay, se yonn nan fòmil pou ke moun yo, e lidè ki gen pou vin yo, pou yo fè tout sa k depan de yo menm pou yo takle sistèm sa. Fòk gen yon klas medya ki nan mitan. Paske moun ki pòv la, li kapab sòti nan etap pòv la, li vin pase nan klas medya. Sa vle di ke, pa egzanp, lè gran peyi ki devlope yo, sa vle di si ke yon moun pòv, se ke si ke li vle e li kapab chanje lavi l. An Ayiti, pa gen fòmil sa. E sa yo, li vin koz gen anpil bandi, gen anpil moun, tout bandi lè gang nou wè k ap fèt an Ayiti yo, se koz sistèm sa. Sa vle di rich la li menm, pa rapò avèk mwayen ke l genyen, l l ap fè tout sa k depan de li menm pou l vin plis rich e pou kreye ke de geng pou kapab simen laterè, simen latwoublay nan popilasyon. E se youn nan bagay ke, e kèlkeswa e pwoksimo lidè ki gen pou vini nan tèt peyi a, e fòk li fè tout sa k depan de li menm pou ke kòman li wè l kapab e eradike e fòmil sa, sistèm sa, e pou ke pou nou wè kòman nou kapab gen yon lòt peyi. Mezanmi, e videyo a li vrèman long, e gen anpil lòt enfòmasyon e nou genyen toujou e konsènan de Jimmy Cherizier e ki kontinye ap fè konnen ke se nan dyalòg, se yon dyalòg ki pou fèt, e konsa, e avèk dyalòg sa a, se ke e li ap kòmanse jwenn yon fòmil, yon pòt a sòti pou ke peyi sa li menm li vin repran nòmalite li. Men, si tout fwa ke yo panse ke yo pral mete l deyò nan dyalòg la, se ke l ap fò difisil. E fason ke yo wè sa k ap pase la, e gen bagay ki plis mal, pi difisil toujou ke li pral, ki pral pase. Nou pa bliye ke e Lèzetazini e apèn anonse kote ke l ap bay 10 milyon dola zam e pou Ayiti, ekipman pou polis fòs an Ayiti an, paske nou konnen sè dènye moman yo, malgre nou konnen polis an Ayiti a gen anpil ladan yo ki kowonpi, men sè ke dènye moman yo la, yo toujou kanpe pou yo kapab bay rezilta, yo toujou kanpe, yo kontinye ap batay, fè tout sa ki depan de yo menm. Trè byento, pa rapò avèk fason ke e moun yo wè sitiyasyon an, e kominote entènasyonal la wè sitiyasyon an Ayiti ap revolye, se ke yo vin deside, paske nou konnen atravè anbago ki te sou Ayiti e pou zam, e Aristide ki te met anbago sa a, e yo pa t janm deside voye zam pou Ayiti, malgre zam, tout zam bandi yo se aletranje yo sòti, men e legalman pa t janm gen zam e ekipman e ki te kapab ede lapolis la antre pou te kapab ede yo. Men, sè dènye moman yo la, Biden deklare e li gentan pase lòd, yo gentan siyen e pou e Antony Blinken ki se sekretè deta ameriken e voye 10 mil dola zam, ekipman pou kapab vin kontinye ede fòs lapolis la. Nou panse ke e fòs lapolis la se li menm e ki fòs yo rekonèt an Ayiti e kèlkeswa mwayen e pa rapò avèk sitiyasyon k ap revolye, sa vin rann ke pèp la ki ta sipoze kanpe dèyè lapolis e yo vin kanpe dèyè bandi. E lapolis la li menm, li dwe fè tout sa k depan de li menm pou l wè kòman ke li kapab ganye konfyans popilasyon an. Paske lòske w ap sèvi yon popilasyon, ou dwe e kapab ganye konfyans yo. Paske si w kite yo leve kont ou, se ke w ap nan pwoblèm. Kèlkeswa sa k ap pase yo menm y ap kanpe ri y ap ri. W ap wè y ap kanpe dè bandi ame yo e tandiske e nou menm ki se fòs legal nan peyi a, yo menm y ap kanpe anfas nou. Mezanmi se te yon plèzi. M panse ke n ap wè nan lòt videyo ankò. Au revoir.